Bonjou, bonswa fanatik, tou depan de lè nap gade ou tande videyo sa. Ebyen fanatik, jodi a, nou pote yon lòt bèl videyo pou nou. Nan videyo sa, nou pral wè kote Yanick Joseph, li konfime ke Morvan se yon chat mimi myaw li ye. Ebyen fanatik, pou nou pa fè twòp etalaj avan n fè n tande Yanick, n ap mande w menm ki poko abòne, si w konstate travay n ap fè a, se yon travay ki bon, n ap mande w tou abòne. Apre w fin abòne, like, epi pataje nan gwoup pou travay nou an ka rive pi lwen. San n pa pran twòp tan fanatik, n ap mande w, n ap envite w koute Yanick Joseph ki t ap pale, ki t ap di anpil bagay sou Morvan avèk chinwa l yo. Donk, John Colin Morvan, m kwè ke w ap tire leson de sa ke mwen menm mwen viv nan sendika, paske ou menm kòm jèn gason pa konn kote ke w ka rive demen si Dye ve. E se konsa tou, yo pral fè w demen si Dye ve, paske se avèk Ayisyen ke w ap fonksyone. Eksplwa w pral fè yo mal, anpil, menm moun ki ap pouse w monte anlè, paske mwen menm, m pa sa m ye an pou kont mwen. Ok, m pa sa m ye an pou kont mwen. M te gen yon ekip polisye ki te ansanm avè m, ki te mete tèt ansanm avè m pou jounen jodi an, pou sa ke m ye an, pou non sa konstwi. Ok? M pa sa m ye an san polisye m yo. M pa sa m ye an san manm SPNH ki te ede m monte anlè. M pa sa m ye an san polisye ki te toujou envesti lari an, ki te toujou frape pye yo atè. M pa sa m ye jounen jodi an san sendika a, m pa sa m ye jounen jodi a san polisye nan kat kwen peyi an. Non Yanick Joseph lan ki fè enpak lan, mwen te gen yon ansanm de polisye, ansanm de moun nan lavi sivil lan ki te pouse non sa monte. E jounen jodi a m koube m byen ba pou m di nou mèsi. M santi m fyè. Se avèk yon santiman de fyète ke mwen pa nan lapolis ankò, m santi m fyè. E a chak fwa polisye yo pase devan biznis mwen ki se Yayou Saveur et Goût, Bar Resto, lè yo wè m, yo ban m tout lanmou ki merite. E kèlkeswa moun tou, sivil kou polisye ki gen chans rankontre mwen nan restoran an, yo ban m anpil lanmou e sa fè m santi m pi fyè toujou. Mèsi anpil, anpil pou lanmou nou. Donk, m ap tann live lan monte paske m te wè li te a 800 et quelques moun. Mwen ta renmen tout moun tande John Colin Morvan ki t ap pale ansanm avè m. Men antretan, John Colin Morvan, m ap di w sa sensèman, mon chéri, eskize m si m di w mon chéri, se yon fason de parler, ok, paske mwen menm, m se yon moun ki imen, tout moun se ti doudou m, tout moun se ti cheri m, ok, m se yon moun ki abòdab, mwen tande menm dyab, m pale avèk nenpòt ki moun, ok, nenpòt ki moun ka poze m kesyon, m pa gen okenn pwoblèm. Paske mwen menm, sa papa m te enkilke m, li te di m tande tout moun, paske w pa konn kisa yon moun gen pou l di w. Tande, ou sipoze tande moun nan. Si ke sa l ap di w lan pa enterese w, ou ka met fen nan konvèsasyon an, men lesansyèl se tande. Ok? Premye fwa m tande non John Colem Morvan. John Colem Morvan, se nan bouch pwomosyon yo, wi. Mwen tande non John Colem Morvan. Lè sa m te chita anndan restoran m. Sendika te apèn ap demare. Epi pandan w rele polisye sa ki rele Polidò la, w rele l nan telefòn. Epi li di, a, se entèl k ap rele m. Epi se menm pwomosyon yo, ou wè m pa t janm fin sou sa John Colem Morvan. M pa kwè nan detwi moun. M pa kwè nan pale sa ke m pa konnen. Dakò, John Colem Morvan. Pwomosyon yo di, a, vòlè telefòn nan, wi, k ap rele m la. John Colem Morvan. M pa janm pran sa pou m fawouche w. Paske m pa konn ni pye l, m pa konn ni tèt li. Parler oui dire, mwen tande nan bouch moun di John Colem Morvan vòlè telefòn. Jamè nan bouch pa m. Ou p ap tande sa. Ok, John Colem Morvan. M pa kwè nan sa yo mwen menm. M pa kwè nan zen. John Colem Morvan, gade sou Facebook byen pou wè si w wè m jere zen sou Facebook. M pa jere zen moun sou Facebook. M pa nan zen, m pa zenyèz. M pa jere bagay sa yo. Ok? M pa jere zen. Eskize m. Vini m pale w. Dezole, dezole. Rete la. Ok? M pa jere zen. Rete la. M pa jere zen. M pa jere zen sou Facebook a moun. M pa jere zen a moun. M pa fè kòlè. M pa jere zen a moun. M pa fè kòlè. M pa jere zen a moun. Moun di John Colem Morvan vòlè telefòn. Se pa dwa pa Yanick Joseph pou l vin sou Facebook avèk sa. Paske sa se yon absurdite. Sa se vi prive w. bagay konsa pa gade m. M pa gen tan pou bagay sa yo. Kòman, John Colem Morvan vòlè telefòn. Zanmi m John Colem nan ye? Sa m bay sa regle pou mwen? M ap regle biznis mwen nan John Colem ki te vòlè telefòn. Bon, sa m konnen. Jere biznis ou a John Morvan ki jere ki vòlè telefòn. Si w konnen vòlè telefòn, rele tribinal. Sa pa biznis pa m. Se sa k fè w wè, m pa t janm pran tan pou m te reponn ou. Oke, paske m pa jere zen. Donk, mwen aprann ou vòlè telefòn nan bouch menm pwomosyon yo k ap rele w ankò. Se nan bouch yo m te tande l premye fwa ke m tande l. Nan reyinyon lakay mwen. Se la m tande l. Men Morvan, ban m di w ti pawòl. Ou wè m mete yon bagay sou paj Facebook mwen. Tout moun ap kòmante men pèsòn moun pa wè kisa m di. Men tout moun ap voye monte. M kite nou voye monte. Ban m eksplike w sa w te wè a John Colem Morvan, sa w te wè sou paj mwen an ki gen 3 so ladan l lan, ki orijin li, kote ke l sòti. Yon polisye rele m. Li voye yon dokiman ban mwen. 3 so ke w wè an. Li fè foto so ki sou atestasyon ke yo ba ou an. Plis foto 3 so w wè k sou paj mwen an. Li voye l ban mwen nan WhatsApp mwen. Li rele m nan telefòn. Li di m, Yanick, nan tout so sa yo ou wè ki nan dokiman sa yo, kiyès so ki pou akademi? Li di m ouvè WhatsApp lan. Mwen ouvri l epi m di, men sa a, sa a se sa k bon so a, sa k gen 3 so ladan l lan, se li menm ki vre, e li menm mwen konnen ki vrè so akademi an. Epi li di m konsa, e lòt sa ki pou kont li an, palan de atestasyon John Colem Morvan nan, ke mwen menm mwen pa wè atestasyon. M pa konn anyen de bagay atestasyon John Colem Morvan. M poko janm wè atestasyon John Colem Morvan. Mwen sèlman wè so a. Epi mwen di l konsa ke, men se so ki sou, ki gen 3 so ladan l lan, sa ki make akademi an, se li menm ki pou li. Ok? Nerline Valcourt, m donnen lapèn pou m li kòmantè w lan. M pa nan bif avèk kikonk ma chérie. M pa jere zen sou Facebook. M pa zenyèz. M ap reponn John Colem Morvan, m ap di John Colem Morvan de bagay ke li menm li pa konnen. Ok? Dakò dear? M ap eksplike Morvan sa l pretann ke l konnen poutan ke l pa konn anyen ladan yo ditou. Men m pa nan bif a moun. John Colem pa ènmi m paske l pa t zanmi m. M pa konnen John Colem Morvan. M pa ka pale de li. Ok Nerline Valcourt? Donk, mwen di polisye an, se so sa ki so akademi an, se li menm ki nan 3 so yo ansanm, se li menm ki so akademi an, se li m konnen mwen menm. Epi m di a, ban m al tcheke pou ou pou m wè si gon lòt moun ki ka eksplike m si akademi an chanje lòt so. Tout polisye m rele, menm trantyèm polisye, pwomosyon ke m rele, yo di m ke se so ki nan 3 so yo, se li menm ki so akademi an, se li ki nan papye yo. Donk so ki nan, ki pou kont li an, ki nan papye John Colem Morvan nan, so ki pou kont li an, yo pa rekonèt so sa. Epi lè m rele polisye a, m ap pale ansanm avèk li, epi mwen di l konsa ke, a, selon ankèt ke m mennen, m di si se yon dokiman ke yo ba ou, y ap mare w avè l wi, paske tout polisye di m ke so ki nan 3 so ansanm nan, grenn so akademi an, se li menm ki so akademi an. So ki pou kont li nan yon papye pou kont li an, li pa so akademi an. Yo pa rekonèt so sa a alò. Ok? Epi mwen di pa gen pwoblèm, epi li di m pa gen pwoblèm, epi li di m, m di poukisa w poze m kesyon sa a? Epi li di m a, so sa w wè ou di ki pa so akademi an, ke w pa konnen si se so akademi an. Se yon dokiman ke John Colem Morvan pibliye ke yo ba li anndan akademi an. Epi m tonbe ri, m tèlman ri, m pipi sou mwen. Epi mwen monte Facebook, mwen pran 3 so a, mwen make lòl. Epi menm kote a, John Colem Morvan pran gaz. John Colem Morvan pran gaz. Ok? Li pran gaz. Se avè l m ap pale. Se sesi. M pa t di anyen John Colem Morvan. Se sa listwa. 3 so w pibliye an, kòm ou di m se w avoka, bò katedral. M pa avoka. Ban m rektifye sa pou ou. M t al nan dwa pou m konn dwa m, pou moun pa pase dwa m anba pye. Paske ann Ayiti, lè w nan tribinal la, avoka ap ba w kout ba, jij ap ba w kout ba, tout moun ap ba w kout ba. Men omwen lè w gen yon ide de sa ki dwa a, lè w gen yon ide de li, moun pa ka bafwe w. Moun pa ka ba w sa yo vle. W ap gen yon limyè de sa ke y ap diskite de ou an. Ok, se pou sa mwen menm mwen t al nan dwa. Ok, John Colem Morvan, m pa t al nan dwa pou m te pwofese metye jiridik lan, pou m te pran li, pou m te al kanpe tòl sou mwen nan tribinal, plede bagay konsa, no. Se pa t sa entansyon an. Ok, John Colem Morvan, se pa t sa entansyon an. John Colem Morvan, byen antandi, m pa li kòmantè yo, m pa li kòmantè, m done m lapèn pou m pa li kòmantè. Jodi an, tout moun, swa w di byen ou di mal, bon, se pa fòt mwen. M pa li kòmantè, donk, Petèt aprè, m ka gade yo men m pa li. Donk, se te sa bagay la te ye, John Colem Morvan. Ou pa bezwen fache. Ok? Men, John Colem Morvan, mwen twouve sa raz. Paske jan w pale avè m nan prive an, se pa konsa m wè w monte sou rezo sosyo a. Mezanmi, m wè m a 400 e kèlke, prèske 500 moun anba live lan. M pral fè nou tande yon ti ekstrè nan konvèsasyon m avèk Morvan. Epi de la n ap tire konklizyon nou menm pou nou wè ke Morvan pa fè pwa sou sa ke l ap di de mwen yo. E li pwouve sa avèk bouch pa l. Ok? Ou ka vin ploge sa pou mwen? Rele li pito. Rele li pito. M pral fè nou tande yon ekstrè nan ti konvèsasyon sa a ke m te gen avèk John Colem Morvan. Ok? Sa p ap rive la. Èske fil la ap rive la pou m ploge l nan sa? Ya, eseye pou wè si l ap rive pou mwen. Fò m akòdeyon. Fon ti pasyans pou mwen, m ap fè nou tande, m vle nou tande pi fò, e sa fè m ap mete l sou speaker. L ap rive. Ya. L ap rive. Ok, fon ti vire speaker a pou mwen, pou l ka plis sou la. Non, e pa li, e pa sa. Sa, ok. Fon ti vire l pou mwen, ya. Ok. Ba l yon ti volim tou piti pou mwen, silvouplè. Ba l yon ti volim. Èske l konekte? M pral fè nou tande ti ekstrè sa a. Mezanmi, pataje live lan. Pataje live lan, pataje li. Pataje live lan, pataje l. Tande, sa enterese m fini, sa enterese m fè etid mwen. Mwen menm m te sezi. M pral mete pou nou toutalè. Ann pale kounya. Mwen di ke yo gen yon SPH ki monte, tout sa n mande. Nou pa fè istoricite. Non, e pa la ni avè w. M sou non Yanick Joseph avè w, Morvan. Morvan, m sou non Yanick Joseph avè w. Ann ale la. Non, nou pa ka retire kote pou m ale. Non, nou p ap tande. Ban m di w, m ap reponn tout sa w pral di yo la, nèt de sendika. Èske n ap tande? M ap vize ansanm avè w paske w wè telefòn mwen pral dichaj. M pa ta renmen telefòn nan dichaj pou m pa gentan tande pati Joseph Yanick ke w pale de li an. Kisa pa Yanick Joseph, m pa di Yanick Joseph nan dwòg, m pa di Yanick Joseph nan kòb nan men moun, m pa di Yanick Joseph nan vòlè. Ou di plis ke sa. Yanick Joseph, m se Yanick Joseph, m se de. Sa w di? Morvan, ou di plis ke sa, Morvan, paske w di de bagay ke w pa konnen. Ou di plis ke sa, Morvan. Yanick Joseph, m di ke Yanick Joseph nan pale ak King Kino, nan di ke Tom Malè mouri, leta peyi tiye Tom Malè, m mande kisa Yanick Joseph fè? E pa sa w di, e pa sa w di, e pa sa w di, e pa sa w di. Non, Morvan, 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 e pa sa w di. Ou di mwen chita avèk Dieuseul Simon Dera, mwen chita ansanm avèk Lambert. Mwen di Yanick Joseph resevwa apèl Joseph Lambert. E w ap korije apèl. Live lan la wi Morvan. Morvan, live ou fè a li la Morvan. Morvan, ou wè aswè a Morvan. Bon, Morvan m ap di sa senpleman, ou wè aswè a Morvan, ou sipoze konfese tèt ou. Yanick, m pa site non a lòt moun, mwen di ke ou pa la Dera, ou pale avèk Joseph Lambert, ou pa la Kiyès ki di w sa? Ou pa la Jean Mona. Kiyès ki. Yo rele menm. Bon, ban m di w ti pawòl Morvan.